Jodi a se yon pòmdetè gratine m pote pou nou. Pou kòmanse, mwen kale pòmdetè mwen, mwen lave l, epi mwen slice li. Si w pa gen aparèy m ap itilize a, ou ka itilize yon kouto pou w slice yo piti piti konsa. Kounye a m pral fè bechamèl mwen, mwen mete bè, mwen mete zonyon, mwen mete pwavwon, mwen mete epis, epi mete epis, epis mouye, epis seche, epis seche a gen sèl ladan l, mwen pa ajoute sèl si nou remake. Ok, ou fè yon bon bechamèl. Ok. Epi kounye la menm, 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 mete anpil fwomaj. Paske fwomaj la tou gen sèl. Se sa k fè m ba. Lè w fin fè sòs la, ou goute l si w wè l manke sèl, w a ajoute yon ti sèl. Men sòs mwen fin fèt, kounye a m pral etale pòmdetè mwen la. Mete sòs dabò, epi mwen mete pòmdetè. Ranpli plato a pòmdetè, mete sòs ankò. Pa bliye abòne non mezanmi, abòne, subscribe. Pa bliye subscribe. Ok, pou chanèl la ka avanse. Ok. Epi kounye la m fè plizyè etaj. Kounye la lè m fini, mwen ajoute fwomaj sou tèt li. Epi m mete l anba fou pou 1 è de tan. Ok, lè m fin ajoute fwomaj, m kouvri l, m mete l anba fou pou 1 è de tan. Epi kounye a m retire li, mwen dekouvri l, mwen mete l anba fou ankò pou 20 minit. Epi men manje a m t ap pale nou an. That's it. Manje a anfòm. Beautiful. Delicious.